M salye chak grenn moun ki deja abò e pou al gade ti grenn videyo sa ki mwen menm m pran du tan pou m ripòte, pou m ka pote ba ou, ou menm k ap viv, sitou ou menm k ap fè politik an Ayiti. M fè ti bout videyo sa m pote pou ou egzakteman, ou menm pou w ka santi ki kote ou ye. Dakò? Ann tande ti mizik sa avè m, epi konsa n ap fè plis bagay, n ap pale plis bagay, n ap gen tan pou n di plis bagay. E lontan n ap chèche yon lwa, yon sèl lwa pou n fè yon nanchon. E lontan n ap bouske yon lwa, yon lwa mantal ki pou di fyète nou, dignite pou tout frè nou yo, dignite pou tout yon nasyon. Yon nasyon menm aspirasyon, menm deviz, menm kwayans. Gen lontan n ap chache yon lwa, gen lontan n ap chache yon vi nan peyi Dayiti nou poko ka jwenn li. Kiyès k ap vin avè l? Nou pa konnen. Kiyès k ap pote l? Nou pa konnen. Ok. Nèg sa yo rele l peyizan. Nèg sa yo rele l pwoletè. Nèg sa li menm li se gran nèg. Nou tout se menm zanfan yo. Pitit mesye Vètyè yo. Nèg yo ka avanse la. Nèg yo ka. Nèg yo ka avanse la. Nèg yo ka fè anpil bagay. Si nou mete espri fè politik la de kote. Si nou mete espri pou nou jete yon lòt pou nou mete tèt nou, ou dimwens pou nou mete yon frè nou, pou nou mete yon kouzen nou, nou ka fè anpil bagay mesye. Nou ka fè anpil bagay, nou ka fè anpil bagay, nou ka fè anpil bagay pou peyi a chanje. Avanse la, si yo bliye ipokrizi, Hey. Si yo vle detwi jalouzi, pou yo konstwi yon peyi, bati yon nasyon sou chimen devlopman. Yon peyi k ap lite, yon peyi k ap chante, yon peyi k ap mache chèche verite. Yon peyi k ap lite, yon peyi k ap chante, yon peyi k ap mache chèche verite. Men se kiyès ki konn chimen an ki va di nou ki kote nou prale? Men se kiyès ki gen flanbo a k ap klere chimen an pou n pa tonbe? Pou m reponn avèk sa atis lan di an, men se kiyès ki kapab, k ap dirije nou? Men se kiyès ki genyen flanbo a nan men li k ap klere nou pou nou pa tonbe? Ha, sa se yon bèl kesyon wi l poze la. Pa gen pèsòn moun ki ko janm ka reponn kesyon sa. Pou Ayiti, nou gon sèl moun k ap klere nou, ki gen flanbo a nan men li, k ap klere nou pou nou pa tonbe, ki se sèlman Jezi. Ki se sèlman Bondye k ap klere nou. Li voye Jovenel Moïse pou ede nou, men nou genyen swadizan, swadizan, swadizan k ap takle l, k ap takle l. M fè ti bout videyo sa pou m vin di w zanmi m. Prezidan an te eli pou 5 an. Kit li bon, Kit li pa bon, kite l fè 5 an nan pou l ale. Kite l fin fè 5 an pou l fè eleksyon, moun ou swete mete a pou l monte. E pa jodi an, n ap bay koudeta, n ap mete, n ap fè nèg rich, ou menm ki ti, on ti egare, ou met nan ma ou lè w retire yon moun, ou mete yon lòt, ou panse se pou byen w, e poutan se pou mal ou ye, zanmi m. Lè l fin ba w 1000 goud, ou batay, ou batay, ou mete l, se dè milyon l al fè. Konbyen fwa nou wè, nou mete yon moun kòm tranzisyon, epi ou wè l fè yon bagay pou peyi an? Sa pa janm fèt. Zanmi m, ou te vote Jovenel pou Moïse, ou te vote Jovenel Moïse pou 5 an, kite l fè 5 an lan. Pa rete anpil ankò. Pa rete anpil ankò. Pa kite moun k ap ba w 1000 goud pou al fè grimas. Bon, m panse ke m ap kite w la pou al gade yon ti videyo kote mwen menm mwen ranpòte pote pou ou, pou al gade pou wè kòman yon pèsonaj ap pale avèk yon bèt. Yon bèt. Ok? Yon bèt, kote li enstwi bèt lan, l ap pale a bèt la, l di bèt la kouche. Bèt la kouche. Sa li vle fè w konprann? Li vle fè w konprann. E ou menm kretyen vivan, poukisa ou menm ou pa ka pale avèk moun k ap fè peyi a mal la? Moun k ap fè peyi a mechanste a pou l chanje? Poukisa ou pa ka pale avè l? Al gad ti videyo a avè m. Pa bliye, sonje abòne, pataje, like, kite yon ti kòmantè pou mwen. Fè m santi w renmen travay la. Mwen renmen w! Alfred Malaba toujou Malaba. Tchaw tchaw. Mèsi anpil. Kouche! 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 Respè, respè, respè. Respekte. Edikasyon yon moun, se manman l ak papa l ki ba li l nan pwòch fanmi l oubyen lè l al lekòl, lè l al legliz. Men chwal sa nou wè a, manman yo ak papa yo pa t montre yo anyen. Men kòm wè nèg ayisyen vin deraye parapò a edikasyon yo, mwen prepare 2 chwal sa yo pou m voye leson moral pou pèp ayisyen an, pou yo met tèt yo ansanm. Paske si 2 chwal, si 2 chwal ka met tèt yo ansanm pou yo kouche ansanm, pèp ayisyen an dwe pran konsyans pou yo kouche ansanm tou, pou yo met tèt yo ansanm anndan peyi a. Paske mo ki ekri a, li di ayisyen, si chwal ka met tèt yo ansanm, nou menm nou ka fè plis ke sa. Tandike, m wè Desalin te batay pou endepandans pou pèp ayisyen an. Sa fè m mal anpil. Paske lè Desalin te kanpe nan krèt a Pyero, 11 mas 1832, Desalin te remake Fransè yo te pral atake fò a. Li te reyini tout sòlda yo. Li te di sòlda yo, Fransè yo pral atake n maten an. Mwen pa vle yon sèl nèg ki pè rete isit la. Se nèg brav sèlman mwen bezwen. Di tout nèg, tout nèg ki vle tounen esklav ankò, soti nan fò a kounye a. Men tout nèg ki vle rete an nòm lib, mouri kòm nèg lib, rete kote m. Tout sòlda yo te reponn, yo te di, Jeneral, nou mouri tous pou lalibète. Aprè Desalin fin pale konsa, li te pran yon bwa dife tou, li te pran yon bwa dife tou limen, li te pwoche l bò yon bal poud, li te di sòlda yo, M ap fè nou tout sote si Fransè yo antre nan fò a. Batay la te atake vre, li te dire prèske yon mwa. Nou te gen 1300 sòlda nan fò a ki t ap batay avèk Fransè yo. Men, nèg yo te manke manje avèk zam, avèk dlo, yo te mouri kou vè. Nèg yo wè yo dwe soti nan fò a, men soti a pa t fasil. Fò a te sène tout kote avèk 18 000 sòlda fransè. Nèg yo te fè yon chaj ak bayonèt, yo te pase nan mitan sòlda yo an triyonf, yo t ap chante, Grenadye, alaso, sa ki mouri zafè a yo. Nou pa gen manman, nou pa gen papa, sa k mouri zafè yo. Lè sa a, yo pase nan mitan sòlda yo, y al chache ranfò yon kote yo rele Kalvè. Lè sa, se te jeneral Lamartinière ak Magny ki te kòmande lame nèg yo. Men jodi a, nèg sa yo k ap batay anndan peyi a pou lajan ak pouvwa, men kisa yo te fè nan endepandans peyi a? Yon bann nèg k ap batay pou byen sanswe. M voye di o non Bondye, o non edikasyon chwal sa yo, ke l se prezidan Jovenel, ke l se Jean Bertrand Aristide, ke l se Moïse Jean Charles. Kite yon menm ou ta leve, kite yon menm ou ta leve, men edikasyon fè l t oblije obeyi m. Konprann? Mesye m mande yo pou yo siyen yon trèv, pou yo mete lapè anndan peyi a. Paske yo pa ka kite chwal depase yo. Si chwal jwenn edikasyon, gade mouvman chwal la fè anba m pou l leve, men parapò edikasyon l, li soumèt anba lòd mwen. Men kouman k fè, wi li fè sa kòm yon prèv edikasyon. Kouman k fè Ayisyen pa gen edikasyon dekwa pou yo met tèt yo ansanm tou? M voye di yo tanpri, m genyen pou m monte Pòtoprens yon jou, men jou m a monte a, gentan met dlo nan dife yo. Paske chwal sa yo, ki gen edikasyon sa a pase lòm laplipa ladan yo, dan yo pa janm lave, lè yo twalèt yo pa janm siye yo, yo pipi yo pa fè ijyèn yo, yo dòmi nan bwa, yo manje zèb atè, yo dòmi nan seren, nan lapli. Men ou menm kote w dòmi? Anndan kay. Anndan kay. Èske dan ou pa konn lave? Chanbelan. An gran jan. An gran jan. Konprann? Ki fè apre Bondye, pa gen moun ki ka pi fò pase m sou latè. Ou toujou gen menm nimewo telefòn sa? 48, wi, 48 65 57 63. Se Barrel Daniel, l'homme de Dieu, l'homme du peuple, Chanbelan. Ok.